Èske w konnen legliz ou a byen? Pwofèt. Sa sa ye yon pwofèt? Ki wòl pwofèt la? E pwofèt soti nan yon mo nan lang grèk ki sinifi pòtpawòl Bondye. Yon pwofèt se yon gason oubyen yon fi k ap pale nan non Bondye. Nou gen 3 gwo relijyon ki gen pwofèt ladan yo. Relijyon jwiv, relijyon kretyèn, le krisyanis, e relijyon mizilman, islam. Nan Labib la, nou jwenn lè gran pwofèt, Izayi, Jeremi, Ezekyèl, Danyèl. Nou jwenn lè 12 peti pwofèt, kouwè Amòs, Oze, Nawoum, Abakouk, Zakari. Se pwofèt ki te ekri. Nou jwenn sa yo te ekri yo nan liv nan Labib la. Men gen de pwofèt tou ki te konn pale men yo pa ekri, kouwè Samyèl, kouwè Eli, kouwè Elize. Se te de pwofèt trè fame, trè selèb nan relijyon jwiv la, dan Lansyen Testaman, men yo pa t ekri okenn liv. Yo konsidere Moyiz tou kòm yon gran pwofèt. Detewonòm, chapit 34, vèsè 11. Alò, wòl pwofèt yo, se pou l raple pèp Bondye a, se pou raple wa yo, chèf yo, devwa yo genyen anvè Bondye. E anpil nan pwofèt yo tou, yo te anonse ke Jezi, Mesi a, li gen pou l vini. Yo te anonse plizyè syèk avan Jezi te parèt, yo te anonse la venue du péché. E pafwa tou, pwofèt yo konn anonse yon evènman ki pral rive, swa yon evènman ere oubyen malere. Pa egzanp, lè pèp la ap fè peche, y ap sèvi zidòl, pwofèt yo toujou di yo, si yo pa chanje lavi yo, si yo pa konvèti, ebyen, malè pral rive yo. E lè pèp la konn nan mizè, an egzil, yo dekouraje, ènmi yo ap toupizi yo, yo konn di yo, pran kouraj, pa pèdi lespwa, chanje kè yo, kase tèt tounen vin jwenn Bondye, e Bondye ap delivre yo. E mizilman yo, ce sont les adeptes de l'islam, yo kwè nan pwofèt tou. Yo kwè ke Jezi, mizilman yo, se yon pwofèt, li pa Bondye pou yo. Jezi se yon pwofèt, men yo gen yon pwofèt yo rele Mahomè, yo di pou yo menm li pi gran pase Jezi. Donk, yon pwofèt, se yon moun k ap pale nan non Bondye. L ap anonse sèten evènman ki pral rive e li denonse tou. Donk, tou sa ki pa sa, ebyen, yo denonse l.